Bonjou Woulensky. E bonjou Rico, e bonjou tout moun nèt, bonjou peyi a. So, sa se chouchou nou an. Nou konn lanmou an deja, m renmen nou e m ap toujou travay pou nou kontinye renmen m epi jan m renmen nou an. Koup di mond lan te kòmanse depi nan 2 match amikal yo, ka di sa. Yo te fè apèl a Woulensky pou rive Toronto epi Woulensky te rive a lè, li te rive a tan epi premye match m pa t jwe, tout moun te konn sa, e dezyèm match te gen yon jwè ki te blese epi yo te rantre m. Apre sa, Woulensky te pwouve sa l ka fè e Woulensky konnen l ka fè plis tou, ou konprann. Epi aprè lis mondyal la vin soti 15 me, e 15 me a se fèt Vyolèt li te ye tou. E aprè, kè kontan, ou konnen, vole ponpe, tout nèg yo te la paske fèt Vyolèt li te ye. Depi lè yo di Pierre Woulensky a, epi m vole, m ponpe, m pa gen kote m met kò m. Kòman ou viv eksperyans poko ka vwayaje an, pwoblèm de viza, kòman ou viv moman sa a? Bon, e sa te deranje m. Aprè m te gen anpil moun, anpil zanmi m tou, rele m e pale avè m tout tan. E avèk sanfwa m tou, m te rete ap tann, e paske demach yo t ap fèt, ou konprann. Mantalman, sa te deranje m. Epi, bon, rive m rive lòt bò a, so, m te jwenn nèg yo apre yon match. M rive sou tèren an, m te renmen akèy la, epi nèg yo, m renmen nèg yo tou, nèg yo kontan. E sa k ap ret nan lespri m, se lè n ap monte tèren an, epi kri moun yo ap fè nan stad la, ou konprann? Se lè w ap viv bagay sa yo, se kèlke choz. Epi lè w kanpe, im nasyonal la ap pase, epi yo fè yon ti desann volim nan zanmi, m tande tout moun nèt nan stad la ap chante. Bon, ou menm kòm jwè, li ba w sansasyon pou goumen, e chè de poul leve sou ou tou, gen kriye tou, wè sa m di w la. So, se sa m p ap janm bliye sa menm, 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 menm. Woulensky, Paryaj Lakay se yon platfòm de jeu 100% ayisyen, men ki ap sipòte foutbòl lokal lan, seleksyon, ekip lokal yo. Ou gen yon mesaj pou yo an patikilye? Bon, n ap di mèsi Paryaj Lakay paske te gen yon epòk chanpyona a te bezwen sa e n pa t jwenn li. E nan moman la nou gen Paryaj Lakay ki vin ba nou bourad la. Epi tout moun ka wè sa tou nan peyi a, chanpyona a yon lòt jan, chanpyona a vin gen yon lòt faz. E chanpyona a menm sou paryaj la. Te gen yon epòk nan chanpyona ou fini meyè jwè, ou fini meyè bitè, ou pa jwenn anyen. Men nan moman an, Paryaj Lakay an vini epi tout bagay yo chanje. Ou konn slogan Paryaj Lakay la? Jwe fasil, touche rapid. Mèsi Woulensky, se te yon plezi. Mèsi Rico.